Podyab kidnaping, legliz Shalom mete nòt li deyò fè konnen via a kidnaping nan k ap ogmante nan peyi a, sitou yo ap kidnape pastè yo, yo fon kanpe an kolaborasyon pou yo di non a dosye kidnaping nan. Se sa k fè legliz la fon fèmen pou yon ti tan jiska nouvèl òd. Ebyen, lè w pran pòz w ap sèvi Bondye, w ap fè mirak, w ap fè tou e tou, Satan gen pou l vin betize w. Ebyen, daprè sa k tonbe la a, gen lè Satan betize pastè a. Anfen, li betize tout fanmi pastè a. Daprè sa m tande, bagay yo myèl la pou fidèl yo, gen lè yo pèdi lidè a, l pa prezan ankò nan legliz la. An nou tande kòman Bob C ap ripòte zen an pou nou, kòman Bob C vin ba nou l nan bon ti mamit. Pastè Muscadin, pawòl la pale tande. Pou ensekirite. Di bagay la jan l ye pastè. Nou konn tout bagay. Klè kou dlo kòk. Kòm yo vin avèk li, m ap tou rale dosye yo. Enben, yo fè konnen dirijan yo pran desizyon sa a pou pwoteste kont zak kidnaping ki sib sektè pwotestan nan dènye jou sa yo kote bandi kidnape plizyè pastè alòske pastè a e machin blende li menm l ap woule, wè l kouri pou kidnaping. Ou konprann? Legliz la ki pa vle di, fòk nou di l jan l ye, m di nou sa. Abse a pete kounye a, nou pa nan ka nan kache bagay yo. Konprann? Men pitit deyò, madanm menm menm tank ansyen nèg, li tounen avè li, mande w divòs, w ap tann tps, tout bagay yo pale. Donk, legliz la ki pa vle, selon sa yo di, espoze fidèl yo, poko gen yon dat pou reprann aktivite yo, daprè yon sous pwòch misyon an. Men nou aprann sa fè anviwon 3 mwa depi pastè Muscadin, li menm li kochte kò l kay blan. Ou tounen lakay ou siman. Menm sous la fè konnen pastè a twouve l Ozetazini yon fason pou li kapab al fè mizanplas legliz Shalom Tabernacle de Gloire k ap baze kwè l ye la nan Kissimmee ak Orlando a la. W al mete l laba. Donk, anpil pawòl pale pastè, anpil pawòl pale e gen nou gen bon jan prèv nan men nou. Pase ta pral gen eskandal pou te kouri kont eskandal sa vrèman afè fi ap vin ak pitit ap vin mande w batistè etc. E ou marye ou pa ka ba yo l madanm nan menm kanpe sou brenzeng li ou menm gen divòs fò w bay madanm nan divòs e madanm nan tounen avèk ansyen mari li donk pwoblèm pwoblèm nan chalòm abse a pete kounya moun ki t ap voye wòch sou mwen yo kot wòch nou yo yo toujou nan men nou oubyen nou depoze yo legliz nan skandal.